Men yon twazyèm sèvis adorasyon mwen pote ba ou nan videyo sa. N ap fè ouvèti sèvis nou nan de fransè Chant d'Espérance. Aprè, lè w fin fè ouvèti sèvis la, yo pral pase nan lèkti. Lè yo fin fè lèkti a, pa bliye moun k ap fè lèkti a, fò l fè lèkti a nan yon sòm de remèsiman oubyen yon sòm de louranj. Lè w fin fè lekti a, ou pral antre anndan adorasyon an. Nan adorasyon an, n ap chante de kantik. De chan sa yo, se 186 fransè, Chant d'espérance, n ap tou travèse san kanpe nan 36 kreyòl, Chant d'espérance, pou n fè adorasyon nou. Aprè nou fin fè adorasyon an, nou fè priyè de remèsiman. Aprè n fin fè priyè de remèsiman, nou pral chante yon lòt kantik pou n ka fè priyè de konsekrasyon. De konsekrasyon ki tou fè yon sèl avèk priyè de padon. Aprè sa, nou pral chante yon lòt kantik ankò pou nou kapab fè priyè denvokasyon. Aprè sa, lè nou fin fè priyè denvokasyon an, nou pral chante yon lòt kantik oubyen plizyè kantik avèk kè pou n ka fè louranj pou Bondye, pou n ka remèsye l davans. Pa bliye, remèsi, louwanj lan se yon remèsiman davans de yon bagay ke ou mande Bondye, li poko menm ba ou l, men ou gintan di l mèsi. Nou pati. An nou fè ouvèti sèvis nou nan sèvis d'adorasyon, ki se de fransè Chant d'Espérance. Grand Dieu, nous te bénissons, nous célébrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi, et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Nou pral fè louwanj nou kounya la. Aprè yo fin fè lekti a, n ap rantre nan adorasyon. Adorasyon n t ap di. Le Tout-Puissant est mon berger, son amour me fait vibrer. Il n'est disette ni danger dont il ne peut délivrer. Chaque matin, il me conduit près des sources d'eau vive. Et je m'endors quand vient la nuit, sous sa garde attentive. Bèje mwen se, bèje mwen se yon wa damou. Bonte li p ap janm fini. Si se li menm, si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote dlo a, kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. Isi kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. Nou fin fè adorasyon an la, apre sa ou fè priyè de remèsiman. Lè w fin fè priyè de remèsiman, ou pral pase nan yon lòt etap, ki se etap konsekrasyon an. N ap chante yon kantik pou n kapab fè priyè de konsekrasyon. An nou chante chan sa ke nou jwenn nan 137 fransè, Chant d'espérance, pou nou fè priyè de konsekrasyon. Mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. Ton amour les réclame. Ils sont à toi, Jésus. Oui, reçois, reçois mon sacrifice. Il est sur ton autel. Esprit, Esprit, descends, j'attends le feu du ciel. Vwala, nou fin fè, lè w fin chante kantik sa, ou fè priyè de konsekrasyon an. Aprè priyè de konsekrasyon an, ou pral chante yon kantik pou fè priyè denvokasyon. Nou pral chante kantik sa ke nou jwenn nan 38 kreyòl, Chant d'espérance. Pa kite mwen o bon sous ouvè, koute kri mwen, kon ou okipe lèzòt yo. Pa pase lwen mwen, pa pase lwen mwen, Sovè, Sovè. Koute priye mwen, koute kriye mwen, kon ou okipe lèzòt yo. Pa pase lwen mwen. Kounya la, ou pral fè priyè denvokasyon. Aprè lè w fin fè priyè denvokasyon, ou pral fè louranj, ki se dènye pati a. W ap chante kantite kantik de louranj ou kapab, melanje avèk kè pou fè louranj ou. Bondye beni w, n ap retounen pou yon lòt videyo.